Se pa sèlman thank you oubyen thanks ke w ka di yon moun pou di l mèsi. Ann gade ansanm kèk lòt fason w ka itilize pou di yon moun mèsi. Number one, I owe you one. I owe you one. I owe you one. Mwen dwe w sa. Number two, I appreciate it. I appreciate it. I appreciate it. Number three, I really appreciate it. I really appreciate it. Mwen vrèman apresye sa. Number four, you're a life saver. You're a life saver. You're a life saver. Ou se yon sovè. Five, thank you ever so much. Thank you ever so much. Mèsi anpil. Number six, I am forever on your debt. I am forever on your debt. I am forever on your debt. N ap wè nan debt, m pa pwononse B a. Debt. Ok, m ap toujou dwe w sa. Number seven, I'll forever be grateful. Or you can say, I'll forever be thankful. Ok, m ap toujou rekonesan. I'll forever be grateful. And number eight, words cannot describe how grateful I am. Words cannot describe how thankful I am. Ok, pa gen mo ki pou dekri jan mwen rekonesan. Tou sa se yon jan pou di moun nan mèsi anpil. Kounye a, ekri pou mwen nan kòmantè a youn oubyen de lòt fason ou ka di yon moun mèsi an anglè. Thank you ever so much, everybody. Bye.